M ap fè lòt Vèti Nati, men m pa kwè m ap janm fè yon Vèti Nati menm jan ak sa. Ofisyèlman, Georges Landy siyen dezyèm liv li Okap e nou kapab di samdi 16 jiyè 2022, nou bon la. Li fèt kareman 4 è 7 è Kap Deli jan n te pwomèt la. Wè. Konbyen liv ki rete? E zewo. M renmen tande chif sa a. Wi. Bon, pa ret liv e m vrèman kontan jan m te di l nan live sa k ap fèt Okap la. Se sa m te vle. M te vle pase yon bèl moman avèk moun yo, yon moman lanmou. E m jwenn anpil lanmou kòmsi m ap fè lòt Vèti Nati. Men m pa kwè m ap janm fè yon Vèti Nati menm jan ak sa, kòmsi sa mwen viv la, sa mwen te jwenn, enèji, vibrasyon epi lanmou e ka gen jalouzi men m panse moman sa la ap rete inoubliyab e sa ap ede m gen yon bagay mwen di yè, de bagay ke mwen renmen anpil nan Vèti Nati liv mwen yo, m renmen lè gen timoun, m renmen lè yo di m stock la fini. E ke m jwenn tout sa Okap. Men franchman, m pa gen mo, kòmsi m pa gen mo. M poko ka di anyen, men tout sa m ka di se mèsi. Mèsi pou lanmou an, mèsi pou bèl moman sa. De liv, kisa ki next step avèk Georgie Landy? E next step, li difisil pou m pale de pwochèn etap mwen paske sa ka rive demen demen m soti yon pwojè oubyen demen moun wè m sou yon pwojè. M travay m travay sou sou m ap travay nan moman sou sou plizyè pwojè e m pa moun ki renmen pwomèt ni anonse paske m pa vle antre nan nan lojik vin gen mache prese pou m soti yon bagay jis paske m dwe soti l paske non sèlman li pran tan pou yon moun soti yon liv Ayiti e pwosesis la vin pi long men tou m pa vle pibliye nenpòt bagay mwen vle pou respè m genyen pou piblik mwen an pou lektè mwen yo pou moun ki renmen m yo pou mwen toujou fè an sòt ke m pibliye yon bagay k ap rete ke y ap sonje e ki p ap ki p ap pase ok donk pwochèn etap la se. M ap travay sou 2 pwojè, Dezipe Lakansyèl epi Deklik. E san konte yon bann lòt pwojè e ke m ap travay sou yo ki pa nesesèman liv. M ap travay, ane pase mwen te fè yon pèfòmans nan nan Valou, yon lekti pèfòmans nan Valou avèk Labadi ki se yon dansè epi yon lòt dansè dominiken. M ap fini tèks la, Nwaye ke li rele, e gade kisa m kab fè avè l. Mwen sipoze apati de semèn pwochèn fè yon kolaborasyon avèk yon dansè, yon chanteur et danseur gwadloupéyen. Nou pral fè yon rankont Ayiti-Gwadloup. Se yon pwojè m premye pale de li nan mikwo sa k ap fèt Okap la. Jodi a m gen anpil eksklizivite. Wè. E m panse m ap kontinye travay. Pwochèn etap la se sa. Donk, a nenpòt ki moman, si gon bagay n ap konnen l, e lè gon bagay n ap konnen l. Donk, e nou mèt veye. Anpil moun pale de rete an Ayiti kankou yon ak de militans. Nou tout konn sa k ap fèt, nou tout konn kòman peyi a ye, nou tout konn kòman Pòtoprens ye e w ap viv Pòtoprens. Kòman w wè sa ou menm? Bon, pou mwen, ak de militans sèlman pa sifi. Se bravo, kouraj, risk e ki gen militans lan ladan l tou. Paske viv Pòtoprens vle di ekspoze lavi w, met lavi w an danje e ekspoze lavi lòt moun tou. Paske e se tout fanmi m p ap viv Pòtoprens, men gen strès ke m ap pran e gen strès ke moun ap pran pou mwen, kòmsi nan sans lè w pral soti, fòk ou anonse, fòk moun konn kote w ye, fòk ou di èske tout bagay anfòm, èske w byen rive, menm lè moun vin lakay ou tou, fòk menm si moun lan kite pa twò ta, fòk ou tann yon mesaj oubyen yon apèl ke li di li rive. Donk viv Pòtoprens gen tout sa ladan l e byen plis ankò. Viv Pòtoprens gen e risk monte dèyè yon moto, nenpòt bagay ka rive w, ale labank yo k ap brake w, menm si se de bagay ki fèt nan lòt peyi oubyen nan anpil lòt vil. Men viv Pòtoprens lan kòmsi se tout on, gen moun ki menm fè blag avèk sa ki di yo te kab mete sa nan CV yo, ke yo viv Ayiti nan dènye tan sa. E m panse pi gwo enkyetid mwen se a chak fwa gon bagay ki pase w ap di, èske n ka gen pi mal, èske n ka viv pi mal ke sa? Men malerezman nou wè pi mal kòmsi, e ou di tèt ou, bon, ou vrèman pa konn machin sa a, ou pa konn ki kote l ap rive, ou pa konn ki kote l ap kanpe, èske l ap kanpe oubyen èske se pa yon tren ki deraye, ki prale, epi l ap rive yon kote li jis fè yon gwo aksidan epi ou pa konn kisa ki pral pase, konbyen moun ki pral viktim. Donk, viv Pòtoprens oubyen viv ann Ayiti, bon, pli presizeman nan Pòtoprens lan, se pa yon bagay ki fasil ditou. Men vrèman, fò w toujou pare pou kouri, toujou gon move nouvèl. E an depi de sa, gen moun ki vle viv, k anvi viv, k ap goumen pou yo viv e k ap enspire w pou, k ap enspire w e ankouraje w fè bèl bagay. Paske malgre jan peyi a ye la, gen moun k ap kreye, gen moun k ap fè penti, gen moun k ap ekri, gen moun k ap fè desen, gen moun k ap fè eskilti, kòmsi se yon peyi ki nan mitan tout kawo sa, gen moun k ap kreye, k ap pwodui, k ap fè ekspozisyon. Rive yon kote ou pa menm ka dekri sa w ap viv nan peyi sa. Donk, vwala. Kòman w jere strès? E kòman m jere strès? Premye bagay lan se liv. M panse lè mwen pèdi nan yon liv, sa ede m. E m panse gen de moman m te kab strese, m pa strese paske jan Emeline di a, gen rezon pou m ta plenyen, men m prefere konte sou sa m genyen, paske sa ede m. Gen de moman ou konn nan sitiyasyon difisil e ke lè w ap tande yon lòt moun ki sa l ap travèse, ou ta kab di tèt ou, pito se ou menm ki pral bra ki pou kenbe moun sa, se ou menm ki pral zepòl pou l apiye a. E kòman m jere strès? Pase tan ak zanmi m, pase tan ak fanmi m. Mwayen ki kenbe anpil nan nou an kontak, kòmsi rete an kontak avèk youn lòt jodi a, se telefòn, se yon gwoup WhatsApp oubyen se yon apèl. Donk se sa, anpil fwa, menm si se sa ki pral ba w strès la tou, oubyen ki pral jenere strès la, m jere strès mwen nan ret lakay mwen, li, epi ekri. Sa, m panse, se tankou, se la m pran refij mwen. Gen de bagay, chak fwa mwen nan yon sitiyasyon ki depase m, se la m ale. Deja, se la m koresponn avèk moun. Se la mwen pwize m pou m kab. Se la mwen jwenn yon branch pou m kenbe, pou m pa tonbe, oubyen m jwenn yon bagay pou m apiye lè m wè tout bagay, m anvi pèdi tout bagay vre. Donk, depi gen liv, depi m ka ekri, depi gen moun, m ap jere strès la. E Okap nan tou sa? Oh! Okap nan tout bagay sa, se, pou mwen Okap se yon kwen trankil ki di m, ok, mwen wè nan kisa w ye, men lè w la, mwen, kòmsi lè m Okap, se tankou m toujou santi gon men k ap pase nan do m, kòmsi m gon kalen m ap jwenn tout kote m pase. Okap se, pou mwen, se yon repozwa ki di m, ok, ou mèt vini, fè yon ti poze w la, w al rekòmanse aprè. E m fè eksperyans lan, m sou 4 jou Okap, m pa gen kenn enkyetid, m pa gen kè sote, m pa gen kè kase, m pa gen anyen, m jis ap amize m e viv. M ap viv, wi, m ap viv lavi m, manje nan lari san kè sote, m pa gen kenn pwoblèm. Okap se sa pou mwen, se yon refij, se yon kote m kab di, ok, m kab soti, m al flannen, m al mache, menm si m konnen m Ayiti, men gen yon kè sote Pòtoprens lan bay, m pa gen la vre. M panse gen lavi la wi, an depi de tout pwoblèm, menm se gen de pwoblèm se nan tout peyi a, Men Okap, m panse se yon kote chak fwa ou la, ou prale, ou gon yon chagren. Epi w ap planifye, w ap planifye tounen an paske yo rive yon kote ou ta di se la pou ta rete, se la pou ta ye. Kisa ki ba w enpresyon de yon sètèn plenitid sè dènye tan? E m panse dènye tan sa yo, mwen pase anpil tan pou kont mwen. Donk, mwen kreye de ti moman pou m medite, pou m kestyone yon seri de bagay. Plenitid mwen se lafwa ke m genyen nan chanjman, nan yon demen miyò, nan posibilite pou menm jan sa pa t konsa pou tout bagay chanje. Donk, m panse se la m jwenn fòs pou m kontinye batay, fòs pou m reziste, epi goumen, kontinye goumen, pa bese lèbra, paske mwen konnen, mwen konnen sa p ap ret konsa. Ke sa oblije pi bon? Wi, pa gen manti nan sa non, kòmsi m pa konn pandan konbyen tan, m pa konn konbyen tan kawo oubyen sa n ap viv la l ap dire oubyen l ap pran, men m kwè nou, m kwè gon, m kwè, mwen gen lespwa ke sa ap chanje. Wi. Onètman. Onètman. Menm si gen de jou ou di, m pa wè kot chanjman sa ap soti. Men, gon moun, gon bagay. Pa egzanp, e jedi swa, lè mwen vini nan, lè m rive Okap, m ale nan Cap Deli, mwen wè yon timoun 10 an ki rele Gaya k ap chante, m di waw, wi gen espwa. Li, sa ka rive ke Gaya pa deside fè karyè nan mizik, men sa m wè a, gon deklik ki fèt, li enspire m, li fè, li di m kontinye. Lè m wè yon moun tankou Julio, m rankontre 2 moun ekstrawòdinè nan vizit Okap sa. Mwen rankontre Julio k ap chante kòmsi m di wi men nou gen sa la tou, an depi de tout sa yo ka di, tout sa yo ka panse, tout jan yo vann nou, tout jan nou vann tèt nou. Yo, lè m wè Gaya, 10 an e mwen wè Gaya ankò yè avèk papa l, frè l, sè l, kòmsi gon jwa de viv, timoun yo kontan. Sa raple m lè m te timoun. E lè w timoun, ou pa konn anyen, ou jis w al lekòl, ou manje, ou dòmi, epi sa fini kòmsi mwen wè sa. E jodi a timoun Pòtoprens ap viv avèk laperèz. Timoun yo pa gen okenn kote pou y ale, pa gen sinema, pa gen okenn espas ke yo kab ale pou yo rekreye yo. Donk, lè m wè Gaya, m di, wè, m panse nou bezwen sa e ke m kab kontinye ekri pou on moun tankou Gaya al chante demen, oubyen pou on timoun tankou Gaya al li, kòmsi m kontan, mwen wè yo yè, m fè foto avèk yo. Pou mwen, se, mwen tankou on moun ki vini avèk on sak vid, epi ki ranpli, ki gon bann bagay mwen mete ladan l pou m ale, lè m ap bezwen bagay sa yo pou m ka rale yo, pou m kontinye, pou m pa bese lèbra, paske sa rive souvan e sa rive anpil moun, keseswa nan antouraj mwen oubyen mwen, pa moman ki di, ouf, ce pays là, j'en ai marre, paske bagay sa, li pa posib pou moun rete konsa, ap viv konsa, men lè m wè Gaya, m di non, li pa posib ke m bese lèbra, fòk mwen kontinye paske. Omwen pou sa k ap vini yo. Byen si, m pa gen chwa, m pa gen chwa, menm si mwen gen plan pou m pa la pandan yon tan, m pa konnen, men kèlkeswa kote m ye, m konnen, m pa renmen di sa non, men m konnen e m santi ke m gon redevans oubyen yon dèt anvè peyi sa, oubyen anvè timoun k ap vini yo, oubyen jenerasyon k ap vini yo. E si maten an, lè m reveye, m ekri yon tèks, se pou sa, se pou Okap, se pou lanmou, se pou demen, se pou timoun yo. Donk se menm pa pou mwen ankò. Paske, bon, 3 rekèy. Pou sa k ap vini yo. Wi. M panse si Gon jenerasyon moun, sa yo viv nan peyi a, ki moun, n ap pran egzanp moun ki te konn sa sa vle di diktati. Si yo te bay vag, m pa t ap konn Rodney Saint Eloi, m pa t ap konn Dany Laferrière, Guy Philippe D'Alembert, m pa t ap konn yon seri de ekriven oubyen ekrivèn, moun ki, m pa t ap konn Yanick Lahens, Kettny Mars. Donk, si moun sa yo fè travay pa yo a, ki itil mwen jodi a, e ke m kab enspire de yo pou m ekri, poukwa pa kontinye pou jenerasyon k ap vini oubyen timoun k ap vini yo di, wi, men li menm, men kisa l te fè, oubyen se yon gwo miray, wi, n ap konstwi, fòk nou chak pote blòk pa nou, oubyen wòch, oubyen siman, kòmsi fòk nou fè yon bagay, paske nou pa gen chwa, nou pa ka ret kanpe, nou oblije fè yon bagay. Menm si li prèske evidan ke sa n gen pou n fè a, rekonpans lan pa oblije pou nou, men omwen fòk nou kite yon bagay, paske gen moun ki te kite yon bagay pou nou. M pa gen chwa, fòk mwen kontinye. Mèsi anpil, Jòji. Mèsi sa k ap fèt Okap. Mèsi moun Okap. Mèsi pou lanmou an a chak fwa. Mèsi pou jan nou fè m santi m e m panse mwen fè yon blag avèk yon moun yè, m di l konsa, menm si m ta kite Ayiti, m ap vin Okap kanmenm. Kòmsi li parèt yon blag men se vre paske e mwen trè rekonesan. M konn lè m santi m byen yon kote, mwen konn lè m pa santi m byen tou. Mwen konn moun ki fè m byen ak moun ki pa fè m byen. Donk, lè m santi m byen oubyen lè mwen nan yon espas kote m jwenn moun ki ban m lanmou, ki fè m santi m byen, ki fè m santi m tankou sa moun Okap fè m viv samdi 16 jiyè a, men vrèman, m panse sa pa gen pri. E m pa gen lajan pou m ta peye moun nan yon vil gen pwoblèm gaz ki deplase, ki vini, ryen ke pou mwen, kòmsi, e fon vant siyati jodi a Ayiti, menm pa nan Pòtoprens sèlman, gen yon bann refleksyon pou moun yo fè. Lajan sa m pral achte liv la, li te ka fè anpil lòt bagay. Mwen wè yon moun ki machin li prèske sou empty, e ki vini kanmenm, li di l ap pran chans, l ap pran chans lan pou, l ap pran chans lan pou mwen. E viv sa, m panse, e kèlkeswa pri liv la, m konnen moun yo t ap vini, yo t ap vini pou mwen. E sa, l ap rete inoubliyab. Menm si m ta fè Alzheimer, m p ap janm bliye sa. Men vrèman, m p ap janm bliye sa mwen viv Okap samdi 16 jiyè sa e m gen an memwa kòmsi chak grenn moun ke mwen wè, chak akolad, jan m te di a, chak foto m fè, bagay sa, l ap rete entak nan lavi m. E m panse l ap vin tounen yon sòt de koub nan pwochen wout ke mwen gen pou m pran, oubyen ke lavi m ap pran, e m panse n ap wè sa. Li klè. Donk, mèsi anpil pou lanmou nou, pou sa nou fè m viv, pou sa nou ye pou mwen, pou sa nou reprezante nan lavi m, nan karyè mwen antanke ekriven, powèt. Men, bagay sa pa gen pri. Mèsi anpil. Mèsi sa k ap fèt Okap. Mèsi teknisyen, fotograf, kameramann, chak grenn moun ke m kwaze Okap. E pou akèy, pou lanmou, pou, m pa konnen, nou ebèje m, nou ebèje m, nou ban m espas, nou ban m tout bagay, men vrèman tout bagay. Mèsi a Landy, mèsi Bradley, mèsi a chak grenn manm nan sa k ap fèt Okap. M panse travay n ap fè a pa gen pri. Menm si nou ta gen yon chèk oubyen yon salè, sa pa sifi. Li enpeyab, kòmsi, e se pa lajan, se pa yon kantite lajan ki pral detèmine oubyen ki pral pwopòsyone sa nou fè.